Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi kòm toujou pou nou rantre lakay ou pou nou pote pou ou yon nouvèl edisyon Ticket Live. Enben jodi a la, Ticket toupatou, nou konnen l deja, enben Ticket an Repiblik Dominikèn e nou al mache pale avèk kèk aktè kiltirèl ki ap evolye nan, keseswa nan Santo Domingo oubyen nan lòt kote, men se an Repiblik Dominikèn. Enben jodi a, pami aktè kiltirèl sa yo, kiyès nou gen avèk nou nan kay la jodi a? Se DJ Cosmo Bec. DJ sa a ki vrèman jwe nan plizyè pwogram depi lè nou la a, nou wè misye se yon nèg ki trè prezan, enben nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li. Cosmo Bec, kòman nou ye brother? Byen, kòman nou anfòm, nou anfòm, bonswa, bonswa Ticket Magazine, bonswa Repiblik Dominikèn, bonswa. Se yon plezi pou nou pale la, m manke di pou m resevwa w. Pou m resevwa w tou, pou mwen resevwa w, kòman w ye brother? Bon, nou anfòm, nou anfòm. Enben, avèk Cosmo Bec, nou pral fè yon ti konesans avèk li pou n konn plis de li. N ap pral gade kisa k mennen l tonbe nan mond DJing nan. Men tou n ap gade chwa Cosmo Bec pou li kite Ayiti, pou li al enstale li an Repiblik Dominikèn. Men n ap gade tou kòman l rive enstale li apre yon peryòd de tan. Èske sa te fasil pou li? N ap gade tout sa. Men tou n ap gade pwojè ke Cosmo Bec genyen, kisa w ap travay sou li la aktyèlman. Nou pati la ak yon bèl emisyon, donk rete la, n ap tounen touswit. Jan m t ap di l nan debi emisyon an, fon ti pale n de ou non brother. E pa DJ a non, ann gade Boulit. Bon, e mwen se Boulit Francius, yo si byen m la pami, e pa yon manmi nou gen nou 2 a sèlman. Ti frè m nan Stanley, l ap viv Ozetazini. E mwen te lekòl Frè André, aprè Frè André, mwen ale Gran Kolèj Imanis. Aprè Gran Kolèj Imanis se Kolèj Estè Karayib. Answit, mwen fè 5 an ap etidye syans enfòmatik Lekòl Siperyè Frankofoni Dayiti. Mwen gen yon metriz an syans enfòmatik. Ah bon? Ah wi, yon metriz, metriz 1. Ok. E answit, nou la, nou fini avèk sa paran nou te vle nou te etidye a. Epi kounye a nou ap fè pa nou kounye a. Jisteman, m konnen w bezwen rive nan aspè sa, men m sot note la nan tout, nan ti deskripsyon w t ap fè de ou, m pa wè kote gen rapò a mizik la. Ki kote konesans ou, m ta kab di premye kontak ou pral fèt a mizik, jiskaske w pral vin fè l de tounen yon pwofesyon pou ou? E mizik, gen anpil mizisyen ke m renmen. Tankou nou gen Fabrice Rouzier ki se yon mizisyen ke m renmen anpil, ki jwe keyboard anpil, gen Ansito ki se yon ansyen pè, yon keyboardis ke m renmen anpil. But, m te toujou gen yon keyboard lakay mwen. Chak solo yo fè, m ap repete lakay mwen. Men paran m toujou di konsa, men m pa ka peye lekòl pou ou, se mizik w ap vin fè la, sa fò w pa al fè Albourit de preferans. Jisteman, paske paran yo, paran ayisyen yo sitou, toujou gen tandans, se avoka yo bezwen, se medsen. Mwen te syans enfòmatik, m chaje devwa, m chaje pwojè. Li di, wè tan sa w ap fè tèl bagay, si w te ka fè yon algorit, ou te ka fè sesi, te ka fè sa. Bon. Poutan se te pwofesyon, se te pou papa w. Epi sa, jisteman. Epi, m di, bon, kòm misye pa vle m fè, li pa vle m nan jwe kibòd anndan lakay li a, m di, bon, bon, m fè yon bagay ki gen mizik ladan l kanmenm. Ok. Epi, m vin tonbe nan DJ avèk Full Blast, ke yon premye DJ mwen k ap jwe sou Virtual DJ. E fò m salye Full Blast, paske se li, kòm m te ka di, li k enspire m nan afè DJ. Ok. Paske Alepòk, tout DJ ap jwe a CD, m potko gen mwayen pou m t al achte, pou m t al achte aparèy, CD, bagay sa yo, e paran m pa t ap ban m kòb pou m al achte bagay sa yo. Kòm gen yon ti konpitè ou ka kouri gen yon ti gita DJ ladan l, n ap toujou ap fè ti DJ. Epi, men kòman nou rete nan DJ nou a. Mentnan, anvan n antre pi fon nan DJ a, Poukisa Cosmo Bec? Kote non Cosmo Bec la soti? Cosmo Bec la, e se nan inivèsite non Cosmo Bec la vle di, soti, sorry. Nan entegrasyon inivèsite, se ke lè w rive nan inivèsite, lè yo mande w kisa w konn fè, kòmsi gen lekòl ki konn vle w, jan m di an. Alò, jounen entegrasyon. Jounen entegrasyon, wi. Men gen lekòl, se ze yo voye sou ou, Yeah, yeah. M salye ti mesye UH yo. Ti, ah, fakilte dè syans. Se youn nan rezon k fè m nan fakilte dè syans tou. Epi, m tèlman timid, kòmsi lè m rive, demwazèl la di m, sa w konn fè ou menm? M di, ah, m konn fè, ki talan w genyen? M di, m pa gen talan. Di, kòman w fè vin yon pa gen talan? M di, gade lè Cosmo Beck la. Ou sètènman potko konn ki talan w gen. Ki talan m gen. A li di, lè w di Cosmo Beck, gade lè idyo a. Ok. Kounye a la, epi vire tounen a, nan lekòl la, tout, se Cosmo Beck, Cosmo Beck, Cosmo Beck, Cosmo Beck. A li di, pou jiskaprezan, gen kondisip mwen k pa janm sonje bòno m. Yo sonje Cosmo Beck la? Konsa yo toujou rele m. Non men kounye a la, atan, e moun nan fin di sa, epi. Tout klas, tout lekòl, lekòl kraze monchè. Bon, moun nan gentan ba w non, lekòl kraze. Tout moun gentan konn non an Cosmo Beck. Tout moun ap rele w Cosmo Beck. Wi, kounye a la, e se konsa yo di idyo. La tout moun, kounye a la, depi y ap di idyo lekòl la, di gade lè Cosmo Beck la. Wi, kounye a kisa, kijan w pral aliye Cosmo Beck la avèk DJ a? Enben, kounye a sa ki vin rive se ke yo te bezwen yon DJ pou lekòl la. Dam nan di m, e nou bezwen yon DJ pou lekòl la, degaje w DJ. Men m te gen ti amou pou DJ a, kòm m te timid rive nan yon inivèsite kan. Ou te nan yon klas ki gen 18 elèv avan, ou antre nan inivèsite chaje moun! Kòmsi w vin timid, w abitye a tout moun sa yo. Li di m bezwen yon DJ la, pou DJ pou lekòl la. Kòm ou pa t gen talan, yo. Yo ban mwen talan. Yo ban mwen talan. Epi men kòman, bon, m ap di l mèsi tou, paske se li k ban m talan, se li k ban m talan an, e li k ban m non tou. Epi men kòman m rete nan DJ. Èske w kapab di ke se la vrèman baz, m ta kab di, karyè DJ w lan kòmanse? E si wi, se nan ki peryòd nou ye la lè sa? E nou an 2008, nou kòmanse 14 septanm 2008. Waw, ou sonje dat la? Yeah, m sonje dat la. Lè sa moun vil la ka menm kriye. Sa k te pase? Paske m pa t abitye a tout moun sa yo nan lekòl. Paske Enfotronik, li gen syans enfòmatik, li gen jesyon e kontablite. Sa vle di gen anpil moun ladan l. Gen maten, gen midi, gen swa. Sa vle di lè entegrasyon tout moun yo mele ansanm. Lè yo rele w konsa avèk konsa nan mitan tout moun konsa ou santi w fristre. Èske w konprann? M vin lakay m te rete m lakay mwen m ap kite lekòl la. Men se trè enteresan se ke w pral sèvi de non sa a ki petèt te nan yon premye tan te deranje w. Oh! Non sa a bòdè gwo lè m pral jwe yon fèt. Epi dam nan di. Kiyès ki DJ? Sa, sa. A fon flayè. Nou mete Cosmo Beck. Cosmo Beck la. Ou konprann? Yeah. So, sa li te bon, li te bon pwoblèm. Li te bon pwoblèm aprè. Ok, mentnan, ou fin, ou kòmanse, m ta kab di, pran kab e apati de lekòl sa a ke ou t ap pale a, Infotronic. Mentnan, Apre sa, ou tou sou mache a, ou tou kòmanse anvayi mache nasyonal, m ap pale de Ayiti, ou kòmanse jwenn booking, kòman sa te ye? Monchè, booking nan fèt pa ti zanmi, kòmsi, kòm ou wè konsèy k ap jwe nan lekòl la, yon moun ki ka nan jesyon di, a, DJ a, m ap fete 17 oktòb wi. 17 oktòb DJ ap jwe pou tèl entèl ki nan jesyon. Le 19 pou tèl zanmi. Sa vle di tout lekòl la nèt te manadjè Kòsmò Bèk. Konsè k ap jwe pou tout lekòl la, m pa janm, m pa janm touche yon goud. Moun ap fè kòb sou mwen, m pa janm touche. Men ou menm, se te sitou pasyon an k fè w ke depi yo rele w, ou prezan. M gen pwoblèm lakay mwen, pa m te pran yon machin m al lekòl. M al lekòl di lendi o vandredi. Depi lekòl fini vandredi, papa m pran kle machin mwen, kle machin li. Li di lè li pa gen afè DJ l ap bay. Se zanmi k pase pran m, bay, pou m al DJ. Kòmsi pa m t ap tann pou DJ a fè m pa fini inivèsite a, pou l fè yon jan avè m. Lè Bondye pi fò. Ce qui est assez intéressant, e fò m note sa, e an depi de, se vre ke w ap jwenn demand, E ou te kòmanse nan lekòl la, men ou pwofite pèfeksyone ou jiskaske ou, m ta kab di ou rive sou mache, sou mache lokal la kote ou t ap evolye a an Ayiti. Wi, paske oparavan, m pa t twò bon, men konnen m pa t twò leve nan bagay sa. Se chak jou m monte sou YouTube, m ap gade kòman DJ jwe, èske w konprann, paske lè m te fèk ap DJ bonè, avèk kounya, men se de bagay diferan. Paske M ap sonje premye mixtape mwen m ap tande. Se bagay kòmsi de mizik yo pa zanmi. Kòmsi mizik yo ap pote sou. Ou gen lenpresyon mizik yo. Mizik yo pa zanmi. Yo pa sou menm pipi. Sa vle di m toujou kite mixtape sa la pou m ap tande tèt mwen. M di ke m te kòmanse mesye. Ou konprann? Oparavan li te vrèman, vrèman difisil. Bon, te gen vin gen bòdè e ke nou ap fè pwogram lè dimanch. Tan pase, banm DJ bòdè e. A lepòk la, se te modèl mwen nan afè DJ, paske yo, misye ban m anpil, anpil, m te ka di w la, se misye ki, kòmsi ki yon direktiv nan afè DJ a. Bon, pandan nou, w ap pale de mizik e DJ a, e èske w panse li enpòtan pou yon DJ gen zòrèy mizik, pou konn mizik, pou ap tande mizik? Wi, yon DJ, wi, yon DJ fò melomàn. Ki avantaj ou panse l genyen? Wi, paske w yon kote ou ka tonbe. Sa ka rive la, yon demen maten la ou tonbe. Ok, imajine w mwen menm ki vin isit. Si m pa t renmen tande salsa, reggaeton, dembow, bachata, gen de kote m te ka pa janm jwe Repiblik Dominikèn. Gen DJ kòmsi ki just limite yo tande bagay ayisyen sèlman, epi w yon kote lavi a ka mennen w. Non, lè sa li vin pa yon atou pou DJ sa. Jisteman, epi sa ka rive tou w pa jwe nan yon fèt epi bon moun ki bezwen tèl mizik. Epi moun nan di ou pa genyen, ou pa DJ ou ye? Yeah, yeah. Bon DJ ou sipoze toujou update, menm lè. Jèn DJ yo nou tande? Menm lè ke kòmsi gen kote ou ka pa jwe l, men fòk ou genyen. Jisteman. Ou konprann? Kounye a la, ann al gade yon lòt pati nan emisyon an, ke nou te anonse dayè nan tit lan, e se chwa w, kisa k te motive w kite Ayiti pou al, pou vin viv an Repiblik Dominikèn? E kite Ayiti. Dabò, èske w te konn vini deja? Èske sa. Wi, m te konn vini isit souvan. M te konn kite travay mwen. E chak vandredi oubyen chak jedi. M te gen yon DJ ki te konn fè m jwe isit, ki se DJ Greggy, fò m salye DJ Greggy k ap viv isit la jiskaprezan. Chak lè fèt li, li toujou fè m vin jwe pou li. Ok. Men pa amou, chak ane m ap vin jwe la, m di a fò m monte la souvan pou m vin, pou m gen kontwòl mache a. Mache a. Nan vini, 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 m vin jwe yon fèt isit. Mwen kòb pwomotè a ban mwen pou fèt la, m di a! Krab la gra! Genlè m ap tou rete. Ou wè krab la gra! Epi men kòman m vin isit, m voye lèt demisyon m ba travay la, travay la fache, m pa t bay preyavi, bagay. Men kòman m tou rete isi nan. Men nan ki peryòd epi èske se kontrèman a de lòt moun, paske nou remake la anpil atis, anpil aktè kiltirèl kite peyi a pou al viv lòt kote pa rapò a kesyon ensekirite a, men ou menm se pat le ka pou ou? Non, mwen vin isit an 2019. Ok. An 2019, men se lè sa ensekirite a potko jan l ye kounya a, li te Li t ap monte tou piti. Wi, li t ap monte tou piti. Men apre, ann di 2020, 2021, gon lo moun kòmanse vini la. Tout zanmi ki te nan fakilte avè m, ki te gen biznis pa yo, yo kòmanse vin isit. So, men kòman, epi tout baz nou nèt ki te lekòl ansanm avè nou, tout debake vini la, kòmsi se Ayiti Prim ki la. M renmen sa. Ayiti Prim. Men Cosmo Beg, ban m di w non, e ou te ka non sèlman kite Ayiti, bon, se vre ke w di te gon afè de yon ti, yon kòb yo te ba ou ki te motive w davantaj, men ou te ka vin isi an epi ou pa kontinye nan DJ a. Men kisa k ta pral fè w kontinye, di tèt ou w ap kontinye, e kòman sa te ye pou jiskaprezan ou rive enstale w, e jodi a la ou ka jwe nan plizyè kote? Bon, e depi w deplase kite lakay ou, ou vin yon lòt kote, debi a t ap toujou difisil. Si w pa gen yon moun ki t ap tann ou. Men chans mwen, m te gen yon zanmi ki te la, ki nan menm domèn ansanm avè m, ki se yon pwomotè, ki fè pwogram. E kòm mwen vini di, ah, brother, kòm m ap fè pwogram, mwen menm se DJ, n ap fè yon sinèji. N ap frape ansanm. Men epòk sa se epòk kowona, lè sa gen. Ya, 2019, vrèman, pa t tèlman gen aktivite, oubyen kèk ra aktivite k fèt. Wi, te gen kouvrefe, e se yon peryòd ki te vrèman di. Imajine w, isi a bloke, Ayiti menm, gwo plezi. Jisteman. E gwo plezi, tout moun la, yon mas nan figi yo, depi w rive la, yon maskari. So, epi, n ap fè ti aktivite nou, gon lo moun ki kite Ayiti tou, ki vini la. Epi, gen moun ki te konn tande m Ayiti deja, paske mwen te nan radyo Sky FM, gen moun ki te konn tande m lè m te Ayiti, epi yo rive la, yo di, a, Paske mwen nan aktivite la, bon m vin ba l love la. Nan fè videyo, videyo, kote w ye la, m nan tèl pwogram wi ki fèt chak jedi. Epi, Entèl, entèl envite entèl, entèl, entèl envite entèl, epi men konprann. Ou vin kòmanse ap konstwi fanbase ou. Fanbase. E m te gen ti fanbase mwen, m te gen deja depi Ayiti. Ok. Ki tou monte vini la tou, epi men kòman nou men kòb la. Bon, la, e, nan ti enfòmasyon ke m ap bouske, la, aparaman, ou gen inisyativ pa w ke ou fè. Wi, mwen gen pwojè pa m ki lè jedi, Wilit. Fon ti pale nou de Wilit la, kisa li ye? Wilit la se yon pwogram kiltirèl ke nou fè chak jedi. Nou gen 2 aktivite. Nou gen Wilit, nou gen Don't Panic. Don't Panic la nou fè l le dimanch, Wilit nou fè l lè jedi. Men sitou, nou pa fèmen, men m wè anpil Ayisyen. Se sitou pou Ayisyen? Wi. Bon, Ayisyen pou Dominiken, men Dominiken pa vrè. Gen kèk Dominiken konn vini. Men Dominiken pap twò rete nan, e pa tout k ap rete. Èske mizik lan pa pou bokou, non? Mizik lan pa gen. Wi, mizik la pa pou bokou. Stil de mizik k ap jwe anndan, li bagay konsa. Wi, ka gen 3 ou 4 Dominiken ki tou. Nou gen Dominiken ki zanmi nou tou ki toujou vini chak jedi. Ok. Kòmsi gen bezwen zanmi Ayisyen tou, w ap konprann. E, paske Ayisyen ki te konn la anvan yo, avèk jenerasyon ki la kounye a yo, se 2 bagay diferan. Paske gen Ayisyen kounye a la ki fè biznis a Dominiken. Ok. Ou konprann? Dominiken sa yo kounye a la, yo bezwen Ayisyen sa yo ki gen mwayen nan men yo pou yo ka fonksyone ansanm avè yo. Sa vle di lè yo vin nan aktivite sa yo, y ap chache ak kiyès pou yo byen, kiyès pou yo ka fè patenarya, jisteman. Ou konprann? Men fò n presize, 2 klèb ou di yo, se 2 klèb dominiken. 2 klèb dominiken. 2 klèb dominiken ki ba nou aktivite pou fè. Wi, se yon pwojè m fè chak jedi e nan yon klèb dominiken. Epi dimanch, an di Don Panik e Ti Frè Woule. Ok. Ok. E nou fè woule chak jedi, nou envite DJ dominiken, nou envite atis ayisyen, nou envite DJ ayisyen. Yeah, mwen m te wè Maestro, m te wè Bimix. Wi, Bimix, nou te gen Alex Martinez ki se yon DJ dominiken. E nou gen anpil lòt DJ. Le 9 mars, n ap gen DJ Puffy. Ok, sa vle di n ap vire bagay yo. Men èske m kapab di se yon pwogram ayisyen, kòmsi nou fè pou ayisyen oubyen nou li ouvè? Nou fè, bon, nou fè pwogram nan pou ayisyen, nou fè pwogram nan pou ayisyen, men si yon dominiken vle vini, li ka vini. Paske nou jwe tout mizik. Ok. Nou jwe rabòday, konpa, reggaeton. Non, men nou gen tandans jwe plis rabòday, mizik kap. Paske gen plis ayisyen. Gen plis ayisyen. Yeah, yeah. Paske dominiken, frè m, sa rive. Lè ou pa ba l dembo, ou pa ba l bachata, bon, fò m tou di w sa. Sa rive m, yon lè m ap jwe nan yon klèb dominiken, yon pi gwo klèb isi a. Kòmsi m tèlman ap jwe bagay reggaeton, bagay dembo, epi vin gen de twa ayisyen ki la. Ayisyen, ayisyen, yo di, yo men, sa k pase? Paske pou yo, fò w ap jwe rabòday la, fò w ap jwe. Kòmsi, ou wè lè ou mikse rabòday la avèk dembo, dominiken an, kòmsi, kòm e menm tempo a yo ye. Wi, epi m wè gen ti tanbou a. Yo still ret ap danse. Ou konprann? Men si w rete nèt sou rabòday la konstaman, tankou rabòday. On fòl de rabòday m wè on DJ dominiken isit, li bay tout DJ dominiken yo nèt. Ayiti, ou wè fòl de m bay la? Ok. Fòl de sa pa ni update, li pa ni delete. Sa vle di, kantite mizik ou bay la k ap fè. M bay 15 rabòday. Sa vle di ou konn fè playlist pou bay DJ dominiken? M fè playlist pou bay DJ dominiken. Ah bon? Wi. Lò DJ dominiken ap vin jwe pou mwen. Premye bagay li mande m, li di m voye playlist ayisyen yo pou li. Wi, paske sètènman si w ap jwe pou yon piblik, fòk ou konn kisa k ap fè piblik la plezi. Lè m pral jwe pou yon klèb dominiken tou, mwen rele yon dominiken, yon ki zanmi m di voye yon playlist pou mwen k ap mennen. Ok. Ou konprann? Nan 15 mizik, se yon 15 mizik m konnen ayisyen plis danse. M voye l bay misye, kounye a lè m vin gade m wè ke sa m voye bay yon grenn DJ dominiken, tout dominiken genyen, rabòday, m di m pa fè mizik pa m tou. Ok. N ap vin sou sa. N ap vin sou sa talè. M ap fè mizik pa m tou. Kounye a la, menm grenn mizik sa m pral bay la la, tout dominiken nèt pa jwe l kounye a. Epi men kòman pwomosyon mizik la pral fèt. Ok. Ou panse se yon atou? Oh, paske sa k vin rive, m se yon moun ki sòti anpil tou. Lè DJ a wè w nan klèb la, pou l salye w yon jan, li jwe mizik ayisyen paske li wè w la. Oh, ok. Ou konprann? Li wè w la. Paske yon DJ ayisyen la. Li wè DJ ayisyen la. Ou konnen, lè w envite de twa ayisyen al yon klèb dominiken, ayisyen isit yo, yo pran w kare VIP pou yo. Y ap fè koze. Ah, monchè, zanmi. Y ap fè koze. Y ap voye kòb anlè. Kòmsi Ayisyen di w mwen menm, e nou k la, e nou k la. E yo achte boutèy. Y ap voye kòb anlè, but lè konsa, m di, bon, ban m jere sa yon lòt fason kounya la. La, m pral fè mizik pa m kounya la. Ok. Paske ale, ou ka sòti yon mizik la, epi m rele de twa zanmi ki nan radyo. E jis kounya la, mizik ayisyen rabòday ap jwe nan radyo, nan radyo dominiken. Ki pa t konn fèt oparavan. Ok. Se te sitou bachata, lòt mizik, mizik espanyòl. Mizik espanyòl sèlman. E kounya mwen kòmanse ap jwe, mwen kounya vin afwo kounya. Ou kapab di ou pou bokou nan sa? Ah, bon, èske m mèt, èske m ka di sa? Bon m di sa, bon m di mwen, e mwen menm. Paske yo di, sèl pa mwen tèt li sale. Men bon m di mwen, paske mwen bokou ladan l, paske sa m fè mwen menm, m pa vle rete nan mache ayisyen an sèlman. Mwen chèche lòt mache tou. Ou konprann? Sa vle di ke tout pwogram mwen genyen, mwen mete dominiken ladan l, mwen chèche like. Ok, yow, ou t ap pale de Don't Panic kounya la ki fèt, se toujou menm inisyativ a Willet lan? Wi, Don't Panic la nou fè l, nou fè l le dimanche, nou fè l le dimanche, prèske menm bagay, menm bagay. Men Willet la e jedi, Don't Panic la e dimanche. Non, men èske ou toujou jwe nan pwogram sa yo oubyen ou kanpe an pwomotè nan? Bon, m te konn jwe ladan yo, but kounya la e jedi a dimanch m kanpe an pwomotè. Le poukwa? Paske ou wè lè ou ka fè yon fèt, w ap DJ, e le moman yon staff, tankou m gen Deborah ki nan staff mwen, e sa Deborah ap rele w. Gen moun ki rele m pou tab wi, kote moun tab yo? Paske gon lè k rive, kòmsi pwogram nan fini a 2 zè, Ayisyen pa mache bonè. Se trè ta, paske ou konnen nou Ayiti. Ayiti pa mache bonè. Mwen fè eksperyans lan, fò m di moun yo m fè eksperyans lan, m te nan yon woule. Ah, Ayisyen pa mache bonè. Lè w di moun yo gon spesyal avan 11 è, pele di moun nan spesyal la se avan 2 zè. Paske l pap vin avan 11 è a vre. Ah, brother, lè l 1 è di maten, brother, konn kote moun yo soti. Epi, yo lage. E lè sa moun nan di w, m te rele pou tab wi, konnen tab mwen. W ap DJ, w ap jere tab. Ala m oblije pran yon DJ open set, kounye a jedi a dimanch, m jere afè bay tab, bagay sa yo, paske gen de moun ou envite, li pran li te mande w yon tab. Li pa jwenn tab la, pa gen lòt moun l ap joure mwen menm. Pandan w ap pale sa, gen yon bagay k ap pase nan tèt mwen la. M ap gade sa n ap fè Repiblik Dominikèn pwofite a, Ayiti te ka pwofite l tou. Si te gen yon kondisyon, si te gen yon sitiyasyon ki sekiritè pou pèmèt ke aktivite fèt nòmalman. Bon, jisteman, paske nou menm ki la, kòm n ap bay la, nou te ka fè l nan peyi nou de preferans. Aktivite yo tou. Paske mwen se trè bèl aktivite. Imajine w mande depi kilè m al nan kanaval, mande depi kilè m al nan DJ Fanfan. Imajine w yon dimanch pral rive la, epi samdi tout nèg gentan sou Channmas, gentan wè ki cha k ap prepare pou dimanch. Kanavalès. Yo, m pa, èske m ka di m pral sòti yon cha la? M pa kapab fè l la. Bagay sa yo manke m anpil. But, sa m ta renmen peyi m yon jan, kòmsi jan l te ye oparavan, omwen timoun al lekòl nòmalman, aktivite, paske gen moun ki vwayaje ki vin la ki pa renmen la vrèman. Akoz de ensekirite ki fè yo la. Ki pa gen lòt chwa. Ki pa gen lòt chwa. Wè, yo oblije vin la. Bon, n ap di Papa Biden mèsi. Kite m tou mande w, alò si se pa vre wa enfime li pou piblik la, e m pa remake w jwe Ayiti. Èske se son chwa ke w fè, ou pa ouvè mizik ou sou Ayiti, ou prefere rete an Repiblik Dominikèn avèk lòt kote yo? Kisa ki eksplike m pa wè Cosmo Beck nan pwogram Ayiti? Ah! Ayiti a nan moman an, Ayiti a mande reflechi. Sa bon, m toujou jwenn pwomotè ki rele m pou Ayiti vrèman. Donk ou deside pa jwe? Non, m deside rete la. M deside rete la. Sa k pase? Bon, jan m wè ensekirite a ye a, li stresan. Li stresan, kòmsi pou ap DJ, pou tande ou pa ka antre lakay ou, li vrèman stresan. Donk, m pa vle m pa ta renmen al jwe nan peyi m, men li vrèman stresan. La ou pa gon strès kòmsi vrèman ensekirite, kòmsi, bon, tout kote gen pwoblèm ensekirite. Sètènman. Èske ou konprann? Sètènman. Men, kòmsi pwoblèm ke w konnen ke lè w ap soti la Ayiti kòmsi pou w rive lakay ou, tande ou pa ka antre, ou Oubyen yo fè yon atak sou ou. Oubyen kidnapping. Yo fè yon kidnapping. Ou konprann, li stresan. Sa se yon bagay ke m di, a bon, m rete la de preferans. Donk, malerezman, piblik ayisyen an, ou pa ka ba yon dat kilè y ap jwi Cosmo Beck sa ke mwen k ap. Bon, jisteman, m pa ka ba yon dat. Men sa k vin rive, kòm m pa jwe Ayiti kòmsi m te jwe Ayiti. Pi fò moun ke m ta sipoze jwe pou yo Ayiti. Ah bon, non. Yo fè pwogram yo la. Jwe Ayiti rete jwe Ayiti. Wi, Ayiti toujou, Ayiti toujou rete Ayiti. Ayiti toujou rete. Lakay toujou rete lakay, vrèman. Byen si, byen si. Men tout moun yo vrèman, tout ki fè pwogram nan la, Ayiti, tout moun nan jwe pou yo a, yo tou la avè m. Ok, ok. Ou konprann, men jwe lakay ou a t ap pi bon. Paske isi a, depi 2 zè pwogram fini. Imajine lè jedi, 2 zè. 1 è 40, lapolis gentan kanpe devan. Ou pa ka depase lè a. E Ayiti li menm, li 3 zè di maten, 4 è di maten, w ap frape pi rèd. Ou konprann? Li ka 5 è di maten, w ap frape pi rèd. Ou pa ka fè l la pou isi a. Bon, wi, wi, wi. E tout avantaj gen enkonvenyan tou. Men, ann al gade kounye a la, e pwojè Cosmo Beck. Anvan m al gade kisa w genyen nan kwizin nan aktyèlman la, m wè anpil DJ vin a estrateji soti mixtape. Cosmo Beck soti mixtape, te konn soti, deside pa soti ankò. Fon ti pale m de sa. E, monchè mwen gen mixtape ke m pa janm mete deyò. Poukisa m pa mete yo deyò? Faute de temps. Paske mwen travay du lundi au lundi. Paske m pa DJ sèlman. Oh, ok. Mwen gen biznis rent-a-car. Ok, mwen gen plizyè antrepriz ke m ap jere an menm tan. Ou se yon touche à tout. Sa vle di, gen de mixtape m ka kòmanse, pandan m ap kòmanse mixtape la, nan 30 segonn, yon kliyan rele w, ou kite mixtape la. Lè w retounen pou fè l, yon lòt kliyan rele w pou yon lòt bagay. Gen de kliyan ki rele w se zanmi w li ye, se ou menm menm li bezwen pou w jere sa pou li. Kòmsi mwen se yon vakans m ta bay tèt mwen, pou m di bon, ban m fè 2 semèn pou m prepare m sòti yon mixtape. M sòti yon mixtape. Non, men kèlkeswa, èske w pa di tèt ou ke piblik la bezwen tande yon bagay kòmsi. Jisteman, mwen gen pou m prepare sa vrèman, men se faute de temps, paske gen anpil moun k ap joure m pou sa, yo di m, a, ou te konnen ki parese, ou te konnen ki sesi, e gen moun ki, e pa tout moun, kòmsi, e pa tout moun ki jwenn ou vrèman k ap tande w, gen moun ki Lafrans, ki pa gen chans tande w, ke w poko jwe pou yo, ki ta renmen wè, ta renmen tande yon mixtape. Yon scratch. So, jisteman, so, n ap travay sou sa, se yon vakans m ba tèt mwen, m ap travay sou sa. Yo fè n tande, Cosmo Beck ki di l, e pa mwen. Wi, m ap travay sou sa. Men faute de temps ki fè m pa, ki fè m pa, ki fè m poko fè sa. Wi, men an atandan, e an atandan ke w pote, voye mixtape la pou moun yo, w ap travay sou yon pwojè mizik la. Oh wi, m ap travay sou yon pwojè avèk Andy Beats. Wi, men kounye a, eskize m wi, depi 2008, kisa ki eksplike ke se kounye a ou deside fè mizik? Monchè. Èske se pa rapò a klèb DJ dominiken w ap pale yo? Jisteman, lè m gade m wè tout, kòmsi, depi m sòti pwojè, m voye l bay DJ yo. Tou m sòti pwojè, m voye l bay DJ yo. Epi gen yon DJ ki di m, poukisa w ap voye mizik lòt moun, ou pa voye pa w? N ap plis ka jwe pa w ke pa lòt moun ou voye yo. Donk m di bon, kounye a la, tout tan y ap kouri dèyè m, poukisa m pa fè pwojè pa m? M di bon, m va sòti mizik mwen. Pandan m di m va sòti mizik mwen, m va sòti, m va fè yon djaz tou wi. Ou pral fè yon djaz tou? Oh wi! Djaz mwen gentan la ap set up nòmal. Non, djaz kisa? Djaz konpa. Oh! Repiblik Dominikèn pa gon djaz. Ok. Li pa gen djaz. Imajine w, si yon djaz vin jwe la, pa gen okenn djaz isi a ka resevwa l non. Sa di, tout kote, tout kote gen yon djaz ki resevwa yon lòt djaz lè l vini, la pa gen okenn djaz ki resevwa entèl non. Non, èske sa vle di ke nou pral wè Cosmo Beck an gran chantè kanpe devan? Non, m ka pa kanpe an gran chantè, sa ka rive. Sa ka rive, sa ka pa rive tou. Sa depan. But, mwen gen coach mwen ki se Andy Beats, ke tout moun konnen. Se premye pwojè m ke sa avè l mwen pral fè l. Bon, k ap sòti le 9, le 9, le 9 février. E apre sa, m ka di kisa nou ka fè. Apre sa, gen lòt pwojè n ap sòti avèk Maestro tou. Sa vle di nou pran tout moun, pwodiktè ki rèd yo, pou m ka wè kijan m ka jere pwojè a. Kounye a, pwojè k ap soti le 9 fevriye a, m gen lenpresyon ke, bon, m kwè m wè yon afich de sa. Fon ti pale moun yo de pwojè mizik sa. Pwojè a, nou fè mizik sa, pale de mizik la? Ok, mizik la rele Pase l la. Mizik sa se Jules Nique ki bay tit mizik la. Jules Nique flannè. Se nan plede bwè depi maten, epi ann di ap fè beat la, epi misye bay, misye ap chante, misye ap chante yon bagay. Epi Andy di, ah, sa bon wi. Men, li te di l pase l la, men yon bagay pase de se jan. Epi Andy tou kenbe pase l la. Epi men kòman, nan pede bwè alkòl toujou, 4 è di maten, misye ap chante yon lòt bagay. Misye ap chante yon lòt bagay. Epi, yo jwenn yon refren. Andy di, sa bon wi. Nou konnen gen tout. Nou mete refren. Epi nou fè yon pwezi. Yon lòt fwa, randevou ankò, n ap bwè alkòl ankò pi rèd. Men kòman nou fè mizik la. Mizik la fèt san ekri. Chak tan nou al nan studio nou mete ti bout nou genyen yo. Jisteman, men kòman mizik la fèt. Non men se yon mizik rabòday, e pase l la, se vre ke w di se kleren, nou t ap bwè pandan n ap bwè. Wi, bon, lè ou di pase l la, kleren an, w ap pase l la. Bon, antouka, lè mizik la sòti, w ap tande kijan sijè a vrèman enteresan nan pase l la. Ou konprann? Paske chak jou gen moun ki pase l. Medam yo gen ti woz pou pase l, sa pou pase l, Remi maten an ou pase l, kòmsi Cash-App la tou, ou gon moun ou dwe ou pase l, kòmsi sijè di jou. Li pa rete avèk alkòl la sèlman. Non, li pa rete avèk alkòl la sèlman. Tout bagay ki ka pase, yo pase. Men w pa di nou si se yon rabòday non. Sa rete sipriz. Si m di w m pral fè yon djaz konpa, sa ka rele yon konpa tou. Non, non, sipriz. Fò ou kòmanse ban nou ti bagay, bay piblik la detay la. Non amapiano. Wè. Amapiano. Epi lòt pwojè yo, se vrèman, yo poko gen dat pou yo. Non, nou poko gen dat. Nou poko gen dat. E mixtape la, e mizik, non, nou poko gen dat. Non, nou poko gen dat. Nou gen pwojè djaz, nou gen pwojè djaz avèk Ti Moïda, e nou gen plizyè lòt pwojè avèk, e plizyè lòt moun ke nou poko ka bay, nou poko ka di. Men nou pral fè yon bèl bagay. Donk moun yo ka tann yo, ka atann yo a bagay nou pral fè pandan 2023. Oh wi, nou pral fè. Paske mwen gen anpil anons pou 2023, gen album, gen mizik, tèlman gen bagay mwen ka anonse pou 2023 sa. Bon, se sa, gen anpil bagay, paske men sa ki rive, sa ke nou menm nou pa di men sa nou pral fè, men sa nou pral sesi, men sa nou pral fè. Nou gen yon ide, n annik fè l, epi nou tou lage l. Nou pa nan di kòmsi men sa nou pral fè epi nou pa janm fè. Pa nou wè l pa janm fèt, 2 zan pase, paske gen moun ki pwomèt nou album la ki pran 1 an, gen moun ki pwomèt nou mizik ki pran yon pakèt tan. Jisteman, depi nou panse yon bagay nou fè l epi nou lage l. Se konsa. Si nou pa pwomèt anyen nou pa fè l. La, m kapab di bon, nou fèmen chapit sa, chapit pwojè ke w genyen yo. Mentnan, gen yon ti pale anpil, yon ti videyo ki te, dayè Ticket te poste, ki te fè anpil pawòl anpil. Kòman w, poukisa chwa bibon avèk, paske m wè plizyè fwa w al jwe, ou gen ti bibon nan men ou. E, monchè, bibon, depi Ayiti, li konn pran alkòl nan bibon. Paske. M di m bezwen fè yon bagay ki diferan de lòt DJ yo. Chak DJ gen yon stil. Gen DJ ki mete mask, gen DJ ki mete kòmsi fè yon lòt bagay, sa k mete, m pa konnen, chak gen yon stil. Men, se yon lè m nan yon liy, m pral achte, epi m di kèt, bon patnè kare pa ka di, bon sa m ka eseye achte bibon sa. M di pou m fè kisa? Li di met alkòl ladan l. Fè yon bagay ki diferan. Efektivman, m achte bagay ki diferan, m achte bibon an, m met alkòl ladan l, li vrèman diferan. Men m te konn achte pi gwo bibon yo. Men kounya la, madanm mwen di m tèlman bwè alkòl twòp. Li redwi nan kantite a. Li redwi nan kantite a, li di mwen pran sa. Men kòm m toujou avèk bibon an. Donk se yon fason pou chèche orijinalite pa w antanke. Bon wi, jisteman, jisteman. Men m te renmen feedback sou tikè a. Vrèman, sa fè m plezi. Sa fè m plezi paske m wè moun yo remake. Yeah, moun yo remake bagay la. Sa fè m plezi. Ok. M anvi mande w, e. La, èske depi lè w fè chwa vin Repiblik Dominikèn a jodi a, ou satisfè de evolisyon w antanke DJ? Bon wi, m satisfè. M satisfè paske gen de pwomotè lè m t Ayiti pa t janm te konn bouk mwen yon fwa. Gen ki konn ap di, a wi m te konn tande w wi, m pa t konn si se te ou menm. Ou konprann? But kounya yo, chak aktivite y ap fè, si yo pral fè yon bagay yo rele w monte w avi. But sa fè m plezi anpil. So, gen pwomotè dominiken tou ki gen aktivite yo bezwen fè avèk DJ ayisyen, y ap rele w nan telefòn, yo di a men sa ap fèt. Paske menm tou pa gen dominiken k ap fè yon bagay kòmsi yon aktivite met ayisyen ladan l, y ap bezwen yon ayisyen pou de ayisyen, li pa pa rele w nan telefòn, ou di a men sa m panse, sa w panse, ou konprann? Paske kèlke pa ou panse ke ou son, ou son petèt yon modèl pou yo, e la pa rapò a de aktivite ki konsène isit. Bon, wi, wi, m ka di sa, paske etan done ke gen pwomotè ki swiv mwen anpil. Paske gen, bon, gen m konnen. Wi, mwen jwe anpil dayè. Wi, gen m konnen, gen may m konnen. Se yo te ka rete tèl lè, la di, a, bon, m bezwen fè yon fèt kay, m ka pran 60 moun, m ta renmen w vin ak piblik ayisyen an, m bezwen fè yon mix. Ou konprann? Paske kounye a Dominiken yo kounye a la, yo kòmanse wè gen anpil, kòmsi, anpil ayisyen kounye a, kòmsi, ki, m te ka di, ki gen mwayen nan men yo kounye a. Se bagay ki bèl wi mesye. M al jwe nan yon klèb, yo mete 3 machin kanpe devan klèb la. Se 3 machin ayisyen. Avèk plak ay. Paske klèb yo, se machin kòmsi de luxe yo mete kanpe devan klèb. Lè w gade wè se plak Ayiti, se plak Ayiti wi kanpe devan klèb la. Sa vle di ke Ayisyen ki gen gwo machin ki vin bay. Sa vle di lè nèg la wè ke Ayisyen sa yo konn vin nan aktivite w, ou konprann? E lè moun sa yo vini, yo konsome anpil. L ap enterese avèk L ap enterese, jisteman. Bon, ki rega w genyen antanke DJ, yon DJ ayisyen, menm si w ap viv e w ap evolye yon lòt kote, e pa rapò a jan sa ap fèt, jan mòd DJing nan ap fèt ann Ayiti, notaman, m t ap di l talè a, gen anpil DJ ki soti mixtape, men w gen lenpresyon ke, pa egzanp, nan mixtape yo, gen lè DJ ap jwe, e dayè gen yon fenomèn kounye a la DJ jwe avèk animatè, e m wè w pa, m pa remake ou nan plizyè pwogram m ale, m pa wè w jwe konsa, e anplis, ou gen lenpresyon se menm mizik yo k ap jwe toutan nan pwogram yo. Bon wi, men fòma animatè a, li fè DJ a parese nan yon sans, paske m sonje lontan lè w ap DJ, ou tèlman gen mizik pou jwe, kòmsi lè w potko gen fenomèn animatè avan. Paske kounye a DJ kounye a li dwe jwe 2 hip hop, 2 dancehall oubyen yo pran yon amapiano, epi yo tonbe pale sou mizik la. Moun nan li menm ki vin konsome bagay, ki vin konsome w la, li plis tande w pale ke w jwe mizik. E chak jou mizik ap sòti. Èske w konprann? Tankou isit la Repiblik Dominikèn, pa gon medya. Pa gon medya vrèman. Se DJ isit, bon, yon mesaj pou m pase tou pou mizisyen ayisyen yo tou, kòmsi nèg konpa yo tou. Nèg konpa yo gon mòd tou nan yon sans se ke lè yo sòti mizik yo, yo fè pwomosyon Ayiti, Ayiti, oubyen Etazini, bò isi a la yo bliye bò isi a. Paske gen anpil Ayisyen k ap viv la. Ou panse gen, ta dwe gen konsiderasyon fèt sou mache dominiken an? Imajine w, m ap jwe du mercredi au dimanche. M pa jwe lundi a mardi sèlman. On DJ tankou m, m mèt di m se yon medya, nan yon sans. Paske si m gon deal ansanm avè w pou m pwomot mizik ou, lè moun nan vin nan pwogram mwen mèkredi, l ap tande w, jedi l ap tande w, vandredi l ap tande w, samdi l ap tande w, dimanch l ap tande mizik sa a, l ap vin konn mizik la. Ou konprann? Lè atis sa yo bouk li vin jwe la, efò pou atis la fè pou l ap chante bagay sa yo, moun yo fè pwomosyon. Paske moun yo ap gentan konn ap abitye tande mizik la. Pwomosyon mizik la fèt. But se sa fè kounye a lè gen mesye konpa yo vini la, yo vin gen yon ti pwoblèm kòmsi pwomosyon yo pa fèt vrèman. Ou konprann? Sa ki daprè ou diferan pou Rabòday la pa egzanp, paske Rabòday la jwe plis pa. Bon, Rabòday la li menm depi yo lage l sou TikTok la la, nan 30 segonn la menm li gentan ba ladan l la, li gentan pran. Wi men moun konpa yo ta ka di w menm bagay la tou. Depi yo lage li sou rezo a la epi. piblik ayisyen ki nan Repiblik Dominikèn nan? Bon, bon, mesye Konpa ka di sa tou, men Konpa m ap swiv tou vrèman. E èske m ka di chak tandans gon jan yo fè marketing yo, m pa konnen. Men m wè tandans sa li menm, tandans sa on lè li depi lè nèg la gen maten an la, li gentan moun nan. Moun ap danse dayè li, li chofe. Bon men men pou mizik rap on lè menm, se sou TikTok wi m ale. Se sou TikTok m ale. Men. Li pa toujou le ka pou konpa yo, se sa w vle di? Li pa li pou konpa. M ta renmen pou mesye konpa vrèman enpòtan, vrèman enpòtan Repiblik Dominikèn pa bliye l nan dosye pwomosyon albòm nou, mizik nou, trè enpòtan. Donk mesye yo, nou tande, nou tande mesye konpa yo e DJ Transpondè. Trè enpòtan, trè enpòtan. Paske pa gon medya la, pa gon medya la vrèman ki pou fè pwomosyon mizik yo vrèman. Ou konprann? Men lè m ap jwe de twa mizik konpa aprè de, men yon DJ vin di, oh, m pa t konn tande mizik sa non. Oubyen l Shazam li, li jwenn li, li pran l, oubyen li vin nan yon drop li mande l. Ou konprann? So, fò mesye yo fè panse a sa tou. Bon, Cosmovec, m kapab di la, nou wè, nou wè yon pakèt bagay, e de tout fason kay la toujou ouvri pou ou. Men avan, e m konn fè sa souvan nan emisyon an, m kite envite m yo adrese avèk piblik. E bon, sètènman, piblik ayisyen an gen dwa mwens konnen w pa rapò avèk piblik ki an Repiblik Dominikèn nan, paske tan yo pa menm. Tan yo pa menm, tan yo pa menm. Bagay yo ap evolye de tanzawot. Ban m kite w adrese w avèk piblik sa, epi montre yo ki kote yo ka jwenn ou sou rezo sosyo yo. Bon, n ap di tout Ayisyen mèsi paske nou pa gade m. E mèsi a Titan Magazine. N ap jwenn Cosmovec sou Instagram, DJ Cosmovec underscore 88. N ap jwenn mwen sou WhatsApp, 829 201 62 09. M pa menm mande w, m pa menm kòmande w booking nan. E n ap tann tout moun chak jedi, Willet. Chak dimanch. Gen anpil moun Ayiti k ap monte Repiblik Dominikèn la, paske yo pral fè paspò. N ap tann yo. Chak dimanch, Don't Panic. E m gon pwojè k ap le vandredi, k ap kòmanse lòt semèn. So, m ap fè nou konnen pou pwojè sa. So, si pa gen kesyon ankò. Se te, donk, pratikman se te yon plezi pou nou te resevwa w sou plato a. E nou panse ke piblik Ticket Magazine nan, gen, sètènman gen moun k ap dekouvri w la, oubyen gen moun ki petèt te konn wè w, ki di, oh, gade depi dat m pa wè misye. Wi, sa rive m souvan, sa rive m souvan. M pa konn si w te gen yon mo de la fin ke w t ap ajoute nan emisyon jodi a. Bon, le mot de la fin, e m ap di bay Ayiti yon chans pou mwen silteplè, paske m anvi wè peyi m, lontan m pa wè peyi m, e m ap di tout moun, An afè sèks, mete prezèvatif. Epi, toujou swiv Ticket Magazine. Brother, merci beaucoup. Monchè, sa fè plezi, brother. Madam, mesye, nou t ap swiv emisyon sa a, emisyon Ticket Live ki te fèt avèk DJ Cosmo Beck, DJ sa ki ap evolye, ki ap vrèman jwe nan anpil aktivite an Repiblik Dominikèn e ki ap fè pale de li, notaman atravè de aktivite ke li menm li reyalize. Nou te pran plezi pou nou pote emisyon sa pou ou. Sètènman ap gen lòt k ap vini toujou paske tikè a toupatou, tikè a Repiblik Dominikèn, jan m te di l nan debi emisyon an. E kanta mwen menm, Kenton Jean, nou rete la, tout ekip teknik la te mobilize pou pèmèt ke emisyon sa rive lakay ou. E nan yon premye tan nou te gen Socool, nou gen Nike, men nou gen Abdon Jean Laurent ki ap fè travay teknik yo pou nou. Babay tout moun, a la pwochèn. Non pa m se Kenton Jean.